James di de ta mizik ki ansanm avèk ou jodi an, e gen anpil pawòl nou pral pale la. E vwa sa w ap tande a se sa nou konn de nostalji e dedikas ki ansanm avèk James D. James D, sa k ap fèt? Bon, sa nou fè, m salye w, m salye tout moun k ap gade nou la. Pandan nou konje, n ap travay. Rèd, rèd. E jodi an nou kapab wè yon lòt James D. E sa fè m santi gon lòt pwojè ki ap vini pou Tay Music. Epi se avèk anpil plezi n ap tann pwojè sa. Monchè, gen yon, jan w di a, gen yon pwojè ki, pwojè a la. Se pa l ap vini non, pwojè a gentan la deja. Byento se tizè a nou pral lage, m panse aswè a n ap jwenn tizè a. Se yon pwojè avèk anpil sipriz ladan, donk nou parèt diferaman. Jan nou abitye fè l la, Tay Mizik toujou parèt diferan. Lè w pale, ou pale de yon nouvo pwojè, nouvo pwojè sa a, èske nou ka konnen ki sa l ye an gwo e an laj? Bon, nou mennen yon lòt bagay. Sa vle di ke se yon duo. Se yon duo ke nou prepare avèk swen. E nou menm nou renmen travay avèk talan. Donk nou pwouve sa anpil fwa. E Tay Mizik se yon djaz k ap travay, k ap chache, ou konprann. Donk se yon, m panse ke moun yo ap renmen nouvo mizik sa k ap vini an, paske jan m di w la, gen anpil bagay, gen anpil bagay. Ou pale de yon duo. Yeah. Duo sa, èske se avèk yon fi oubyen yon gason? Monchè, èske nou ka konn non an? Monchè, ou konnen nan djaz la nou a 2 gason deja. Ok. Nou pa ka chache yon lòt gason pou lenstan, ou mete. Wi. E se avèk yon bèl demwazèl. Yon bèl demwazèl. Bon, yo pa di demwazèl ankò, yon bèl madam. Yon bèl madam. Yon bèl madam, franchman, ke lè yo voye sa madam nan fè deja, la mwen annik tande premye nòt la, m di, a, sa, m oblije travay avèk moun sa. E se te avèk yon gran plezi ke l te aksepte. E pou lenstan, w poko jwenn, w ap jwenn non an, w ap jwenn non an, w ap gentan jwenn non an. Sa vle di, nou poko ka genyen non madam sa ke ou fè pwojè sa ansanm avèl la? Wè, men se yon moun ki trè koni nan milye mizik la. Anfen, koni antanke lòt bagay, men yo pa jwenn kote sa. Paske souvan moun yo, m pa konn, èske yo, m ka di minimize talan yon moun oubyen yo kòmsi yo pa vle ba yon moun plas li, ou konprann? Gen de lè moun nan merite plas li, men li tèlman, ou konprann? Men nou menm se sa nou gen lakay nou, nou renmen talan, nou renmen travay avèk moun. E franchman, se kòmsi mwen annik pwopoze l mizik la, li pran l a de bwa, li patisipe men a 200 pousan nan sa k te gen pou fèt la. E ki bay rezilta, ou pa nan fòs tande. E franchman, apre plizyè tit nou menm nou sòti deja ki se Pran plezi w, epi genyen Manman je crois, epi genyen lòt ankò. Ok. Sa k ta di. Sa k ta di. Genyen wi, vwala. E ke ki te chante pa yon chantè ki te ansanm avèk nou nan Time Music. E ke mizik sa ki pral sòti la, avèk, m ka di madam ki enkoni jiska mentnan pou nou an, e ke, èske nou kapab gen tit mizik sa? Wi, tit la se yon tit an anglè ki s'appelle Take My Life. Bon, vrèman la se yon lòt dimansyon. Wi, nou menm nou toujou ap chache inove, mennen yon lòt bagay ki frapan osi. Nou pa fè bagay ki repetitif, ou konprann? Donk, Take My Life, sa vle di, li gen, si w ap di l konsa, li gen dwa sonnen yon jan, moun ki pale anglè yo ka di w se an gwo tiens ma vie, quoi, tu vois. Donk an kreyòl, men vi m. Ou konprann? Sa vle di, ou bay demwazèl la vi w. M bay demwazèl la vi m. Paske se yon mizik ki, se istwa m nan mizik la, anfèt, ke m rakonte. Sa se istwa pèsonèl ou? Istwa pèsonèl mwen. Ok. Kidonk, mwen menm m t ap gade, fò m di nou sa, m gentan pran ti bagay ladan l. Bon, anpil bagay. E franchman, se yon bèl pwojè ki ap vini. E m tande sa ke m tande a, li sonnen byen nan zòrèy mwen. Ok. Men ou menm, kijan ke ou twouve mizik lan? Kijan w twouve pwojè a e demwazèl lan tou, lòske w te fin chwazi l, kijan kòmsi ou te wè travay avè l, èske l te difisil pou travay avè l? Non, trè fasil, trè senp. Sa m di w li, mwen nèk, pou m di w, m voye mizik la, Vrè istwa se manadjè l te tande tay mizik san l pa t menm konnen te gen yon pwojè ke ki ta pral fèt, te gen yon mizik ki t ap fèt. Li tande tay mizik via Rebecca ki nan staff nou an, ki ap jere djaz la osi avèk manadjè Dany. Rebecca annèk pran mizik yo voye ba li, li annèk tande mizik, tay mizik, li di waw, ki gwoup sa? Ki Rebecca jis di men se yon djaz ki rele Tay Mizik, yon jèn djaz k ap evolye a Paris. Li di a bon! Toutswit misye pran sa k ta di, li mete l nan radyo. Pou m di w, se yon bagay ki fèt natirèlman, ou konprann? Apati de la, m di Rebecca, men Rebecca di l ke m t ap chache yon moun, m gon mizik, m ta renmen fè yon duo avèk l. Li di m toutswit, m gon atis. M ap pwopoze w li. La nèg voye atis la ban mwen. Anfen, sa atis la fè deja, mwen nèk di Rebecca, jachè. Atis la, nou rantre nan an kontak, m voye mizik la ba li. Nan jounen an, m voye mizik la ba li, li gentan aprann mizik la. Olandemen, m kwè m te dwe al nan studio. Li vin avè m nan studio. E rete m rete m wè l nan kabin nan. Sa se a felisite. Men, èske l posib pou nou jwenn yon repons sou sa? Èske mizik sa se yon mizik ki pwodui pa ou menm dirèkteman, ki ekri e fè tout konpozisyon yo nèt sou mizik sa? Wi, tout pawòl se mwen menm. Mizik sa se yon mizik ki te deja la deja, mwen m refè l, mwen resequence li. E pa l'homme qu'on appelle Zizi One, m ap voye yon bèl big up pou li, li ki fè yon bèl travay. E aprè tout aranjman, ba, se toujou mwen menm, ekip Time Music la, PG, PG Vibes. E nou toujou travay an ekip. Se lè gon bagay ki vini, m voye ba PG Vibes, ke tout moun konnen sou non Kolo. Donk, aprè, depi se aranjman Time Music, se nou menm. Gita nou se Alex Kaby, m ap voye yon bèl big up ba misye ki poze gita sou mizik sa. Koral la fèt pa bèl madam nan osi e mwen menm. E donk vwala, se Time Music toujou. Ok. M konnen e devan Time Music gen 2 chantè. Yeah. Ok. Bon, jodi an, m ansanm avèk ou. E m panse ke trè byento, nou ap ansanm avèk PG, nan menm sans sa, mwen m ap de kote. E sa ki genyen, ki trè enpòtan, ke m remake gen anpil chanjman ki fèt atravè e ti sa ke mwen menm m gentan gade a, paske m pa vle di moun yo m gade tout, men atravè sa ke m gade a, m wè gen yon pakèt chanjman ki fèt e ke gen yon pakèt nouvote ki vini. Se yon videyo ke franchman vrèman senp e ki bèl, ki genyen yon imaj enkwayab. Èske pa egzanp nou ka pale de moun ki pwodui imaj sa yo? Bien sûr, nou oblije, paske nou oblije pale de li, se fanmi an, se le sang. Monchè, se yon ti neve m. Yon ti neve m ki fè klip la, ki reyalize klip la. Misye pa nan bagay konpa ditou. Misye se plis rap, li fè klip rap. E se te yon defi pou misye. E m te di misye, bon, pa gen pwoblèm, m ap mennen w vin avè m, n ap fè klip la. Ke fò se yon fanmi, se yon fanmi atistik. Se yon fanmi atis nou ye, ou konprann? Se, Tout fanmi an gon bagay yo konn fè. Wi, tout bagay, se yon bagay ki, se yon bagay, se ine ka yon moun. Yon bagay ka yon moun, ou pa ka retire l. Ou konprann? Tout sa moun ka di, depi l lakay ou, l lakay ou. Donk se mon petit neveu, qui s'appelle Warren, qui a réalisé le clip. Donk klip la osi, ou wè, se pa yon klip ke nou tounen isi a osi. Donk se yon klip ke, monchè, nou pa gen sponsor, men nou toujou vle mennen bagay ki diferan. Time Music toujou gen ti longè sa davans sur, m pa di lòt yo pa fè, yo pa ka fè, non, nou toujou òganize nou pou nou mennen bèl imaj e mennen lòt peyizaj osi pou konpa Paris a. M panse ke nou merite sa. Donk, piga moun panse se rich nou rich, men se yon kesyon dòganizasyon. Nou menm nou òganize, se kesyon de estrateji osi. M ka, Mana, m mèt di kote nou tounen klip la. Toutafè, se kesyon sa m ta pral poze. Èske kesyon sa, nou ka kite kesyon sa pou manadjè a dirèkteman, paske m ta pral poze kesyon an. E klip sa, èske se an Frans li tounen? Non, li pa tounen an Frans. Manadjè ou mèt vin mikwo. Wè, nou tounen klip la. Klip la tounen an Espay. An Espay. A Grenad. Ok. Se pa, ou pa jwenn anpil djaz sou Paris a ki ki fè e jan de klip sa yo. E m byen kwè ke daprè istwa se Time Music se premye djaz isit la Paris ki fè yon klip aletranje ki vini avè l, se te sa ou? Wi, Matinik. Premye klip nou se te Genyen, Genyen, nou te tounen an Matinik. Manman osi tounen an Matinik. Nou menm nou renmen vwayaje osi. E sèt fwa si nou te vle chanje dekò. Dekò a de, nòmalman se Grès nou ta pral tounen klip la. Donk nou vin rabat nou sou Espagne. Donk franchman m twouve ke mwen m ankouraje tout djaz. Paske mwen pou mwen se yon defi ke sa fè m lapèn, sa fè m mal defwa lè m tande kijan menm moun Paris a ankò ap kòmsi ap kritike djaz Paris yo, ou konprann? Poutan moun yo e bagay la e lokal li ye, men m twouve osi fòk nou menm nou leve tèt nou osi. E fò moun yo ka valorize travay chak atis, chak djaz, gwoup k ap fè mizik isi a mentnan. Paske nou fè efò a. E m panse Tay Mizik se djaz. Nou pa fè anpil bri. Ou konprann? Lè m di pa fè anpil bri, nou pa renmen moute sou lenèt ap fè bri. Men nou menm nou gon travay ke nou gon objektif a atenn, se ke mennen Tay Mizik wo e an menm tan pran konpa Paris a bay yon lòt, jan m te ka di la, pa dimansyon, men yon lòt vizibilite nan yon lòt sans. Paske nou menm nou pa vin konkiranse ou vin mete nou anfas djaz, ou konprann? Nou menm sa n ap fè a nou fè l avèk pasyon e avèk nanm nou. Donk jodi a, sa w wè jodi a, se twokèt la. Chay la.